fè tout tan sa, depi m gen 4 an isi, atò 2 zan isi. M pa al Ayiti men m konnen m voye fè bagay Ayiti, m voye, m fin fè kay la, e m gon lòt moso tè m achte, e m gen kèk lòt ti aktivite m ap fè toujou. E m gon lòt panse, e m rele madanm mwen m fè yon ti pale avè l. Cheri! Hey! Vini m pale w. Kounye a m ap ranje de twa rad la pou detounen m. Men mwen. Chita la. Ey, ou konnen nou gen anpil tan isi an. Men nou t ap nou te gen ap fè panse pou nou t al Ayiti ane k ap vini. E kounye a, ou pa pral ankò? M gon lòt panse. Seye la. N ap viv aletranje. Lè n rive Ayiti, fòk nou gen yon machin pou n vire. E kisa w ap fè? W ap voye achte machin anvan w al Ayiti oubyen m pa konprann sa w di m nan menm. Paske nou te gentan fin di n a pral Ayiti, kounye a m vin ak yon lòt bagay. Ah, yo pral achte machin. Ou pa pral Ayiti san w pa gen machin. Kòman? Kisa w ap fè? E kòb nou gen la nou ta pral Ayiti a, e nou pral retire yon 6 milyon goud ladan l, e m ap voye achte yon machin. Dat mwen la, m gen 6 jan Chili la, yo pa achte machin la sou mwen la. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap byen kontan. Epi, m ap rete n ap al Ayiti nan lòt ane. Pa gen pwoblèm. Antouka, sa w di se sa, se w menm ki gason lakay la, men m ta swete sa w panse a se pa yon lòt bagay w ap fè. Ansanm avè lajan, pou m avè w pa nan diskisyon, n ap viv nòmal, m pa bezwen anyen mete divizyon nan mitan nou. Pou nou konsantre nou, pou nou konnen kisa n ap fè. Non, pa gen diskisyon. Jan w wè m di w lan, se sa. Se sa n ap fè. Nou dakò cheri? Ou konprann? Se sa n ap fè. Se al Ayiti, e a nan moman an la, wi l ap bon. Nou ka anpil tan deyò, nou ka al wè fanmi yo, al fè yon ti pase Ayiti. Ou konprann? L ap bon. Men, e lè nou konsome yon bagay anba a tou, M dakò cheri antouka m konprann sa w di a epi tou m t ap kase 2 rad anndan an m ap rantre fin kase yo epi n ap toujou kontinye pale menm lè nou kouche. Nou di. Mesye, gad jan m pa tande vwazin nan menm. Li pa banm yon bri menm non. M pa kwè se mari k ap bèy pwoblèm ki fè m pa janm tande y menm. Nèg sa pap janm, nèg sa pa janm pap bèy pwoblèm. Oh. Humm. Cheri pot la. Gon moun k ap frape cheri. Wi. Vwazin. Bonswa vwazin kòman w ye pase ou t ap frape. Ou mèt pase kay pou ou. Non nou pa nan bon wi. Ou mèt chita. Vwazin. Anfòm wi. Chita non vwazin, chita non. Ok, anpil tan m pa wè nou fòm vizite nou. Mwen depi yon jou m pa wè nou. La m poze ou konnen mwen pa nou pa vire dèyè a menm. Nou la ou konnen. Nou pa sòti akoz de jan maladi a ye a nou tout rete nan kay. E tout moun menm. A wi sa sa w regle menm. A, m pa regle anyen non. M kontan wè w wi vwè w gwo nèg. Gwo nèg. A, ou konnen m ras gwo nèg. W ap regle bon bagay wi vwazen. A, ou konnen. E kòman madanm nan ye? A, madanm nan la l ap lite. E pou vini move lè m pa gen anyen la pou m ba w paske depi yè m pa fè makèt demen si Dye ve. M pral fè makèt antouka. Yon lòt jou wa jwenn yon bon bagay nan men m. M konn m abitye jwenn sa mwen. Ou pa ofri l yon ti ji. M pi kwè gen ji nan frijidè a wi. Non vwazin pa okipe w, pa okipe w. Non m t ap ba w ti ji wi bro ou konn. Non m fin m apèn fin manje la. Paske m t al travay jodi a. Apèn madanm mwen fini kite manje pou mwen la, m fin manje m bwè ji. Ou konnen kòman vwazen an ye, kòman travay yo ye isi a. Ah, tout bagay anfòm, gras a Dye, tout bagay ap dewoule nòmalman. M byen kontan. Ou konnen vwazen an ki moun li ye, vwazen an pa ipokrit. Non, si se pou sa, bon moun, se pou sa mwen renmen vwazen an. Anpil, anpil. Bon moun vwazen an pa moun tankou m wè gen moun k ap mal viv, gen moun ki dèyè fè moun bagay ki pa bon, vwazen m ni, se pou sa m apresye w anpil. Non, m poko tande nan non, m poko tande nan non, pa gen mal non. Men verite. Pa gen kè sa non, vrèman. Gen moun ki pa vle wè moun genyen, lè yon moun gen yon bagay epi moun nan toujou ap gen gwo kè Depi sou vizaj ou, se sa k fè wè cheri n ap fè vwazen an konfyans, se senpman zanmi sa m wè w genyen, m te ka aksèpte ki rantre lakay mwen paske gen moun ki pa konn vle wè moun, ap viv nan yon relasyon, ni lè moun nan genyen tou, men ou menm vwa, sa vle di jan m wè w ye a, se sa k fè m livre w ka m kay pou ou, ou ka fè sa w vle. Antouka, m ap kite nou pale, e mwen menm m pral anndan an, se de twa rad m t ap kase, epi mari a te rele m, li t ap pale ansanm avè m, epi m. Ou pa konprann, m t ap koute sa li t ap di m yo, kèk ti pwojè n ap fè, bagay sa yo, epi m ap kite nou pataje se gason nou. Pa gen pwoblèm. Dakò, lè w ap prale w a rele m pou di m w ale pou m ka ba w sa l ye madanm nan. Dakò, ok. Dakò. Wi vwazen ou menm, e ki kòman w ap dewoule nan bwa a menm? Bon, ou konnen vwazen, nou la, n ap panse, ou konnen, menm si kwalentèn a deyò tout vre, men n ap panse, ou pa konprann, n ap panse pou nou wè kòman nou ka vanse. Vanse a bon vre. Men mwen m gen panse e fè yon biznis la, bon, m pa konnen. Ah, ok, ok, ou gen panse yon biznis? Wi, m gen panse fè yon biznis, m te pase envite nou, bon, m pa konnen si nou menm nou gen ide a tou. E antre mwen ak madanm mwen, e m pa konnen. Ah bon, mwen, nou toujou gen panse de yon biznis wi, men nou poko gen fason pou nou fè l, ni lokal, e bèy pou nou ta mete yon biznis nou menm. M pa konn, tankou jan w di w pase envite nou an, èske ou te vle pou nou te envesti ansanm avè w nan biznis la? Vrèman. Sa vle di biznis la, li, m jwenn yon lokal. Ah, m jwenn yon lokal, men sa vle di pou sèl, pou An lang kreyòl la, sa vle di yo di lwe, men ou konnen nou an Chili a gate nou. Ok, ok. E m te Se arrienda. Arrienda. Ok, cheri. Ou ka rele dam nan. E vini m pale w non, paske vwazen an pote yon ide pou nou la, wi. Di m non. E vwazen an ki vin envite nou nan yon biznis l ap fè, e ke si nou ka envesti ansanm avè l nan biznis lan. Li t ap bon cheri, paske pou dat nou bezwen pou nou fè yon biznis, se paske nou pa jwenn yon lokal pou nou an fè, pou nou ka lwe, se sa k fè nou pa janm fè. Bon, mwen m t ap byen kontan, paske nan moman sa m chita la m p ap travay, si nou jwenn yon lokal m t ap byen kontan. Mwen menm avè madanm mwen nou t ap. Nou t ap nan biznis la paske m gen lòt ti aktivite m ap fè deyò. Wi konsa mari m tou gen lòt ti aktivite l ap mennen. Bon men sòt gon lajan ki debloke la pou li, nou jis gen panse nou pral fè lòt bagay, ou pa konprann. Sa vle di, si nou jwenn lokal la, l ap pi bon. Non, mwen lè vin ankò depi biznis la ap byen mache m p ap nan travay. M ap kite travay. Wi biznis la m ap byen mache n ap fè kòb. M ap kite travay. M ap kite travay, ou wè travay, bon, m te gen panse m te, ou konnen vwazen m ou ye, se ou sèl m fè konfyans, sèl ou m ap di sa. M te gen panse m t achte yon machin Ayiti. M p ap voye achte machin nan ankò, e m ap kite machin nan, epi travay m ladan nan, e m ap fè kòb yo, epi m ap kite tout bagay sa yo. M ap rete sèl sou biznis la. Ok. Sa vle di tankou vwazin, e lokal la m gentan jwenn li deja. Men yo mande m anpil lajan pou nou ka lwe, pwoblèm sa mwen menm sèl m pap ka. Konbyen kòb konsa yo mande w vwa? 2 milyon goud wi. Oh! Le mwa. Men non, i gwo, i gwo, i gwo lokal. Bon, antouka, vwa bon. Gwo lokal. E si w gon ti kòb la, nou menm tou nou bezwen lokal la, sa vle di n ap jis vin ap travay an sosye, e pa konsa yo di. Pa gen pwoblèm. Antouka cheri, pale ansanm avè l, bon mwen m byen kontan. Se li vin mete devan nou. Wi, nou aksepte, nou dakò. Nou dakò. N ap aksepte, men sa vle di anvan nou fè l, nou menm n ap konnen kòman n ap fè, paske mwen menm s on moun ki apresye moun anpil, ou gentan wè fason. Vrèman. M s on moun ki apresye moun, sa vle di m apresye w jan w ye a, ou s on bon moun, ou pa yon moun tankou k ap ki gen lanbisyon, k ap vle pou tiye yon moun demen lè travay la vin ap byen mache, sa vle di m renmen fason w vra n ap travay avè w. Non, pa gen bagay konsa. Antouka, ou mèt ale kote mèt lokal la, mari m la, se lajan n ap mete sere, nou bezwen kote pou nou fè biznis. La, n ap anfème ansanm, ou pa konprann? Epi n ap fè biznis nou ansanm. Ebyen, vwazin, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, pa gen pwoblèm vwa. M kontan tande w, m kontan wè w, e m kontan anpil sa w vin mete devan nou. Pa gen pwoblèm vwazin, pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen menm tou, m te kontan m te wè w tou. Mèsi. Dakò. Ou konnen yon bagay. Mesye, jan m wè vwazen an la, gen nèg vwazen an pa bon moun non. Misye pa janm pa sou may. Misye pa janm pa gen move karaktè. Yon karaktè si, yon karaktè dous. Pa konn nan kiyès nan yo pou kwè. Misye pa bon moun non. Hum! Ayiwa. E, enben vwazen, m pa rete non nèg sa w wè, paske fò m al pale avèk mèt lokal la, m anvan lòt moun pran l, paske gen anpil moun sou li frè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Se yon bon lokal li ye men. Pa gen pwoblèm non. Antouka frè m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pase. E ou konnen, non, pa gen, pa gen, pa gen, Dakò vwazen. N ap ouvè mwen non. Non, li ouvè ou mèt wa pouse l sèlman. An, sa m te tande a se te vre. Yo pral achte machin, m mande yo prete yon kòb, yo pa ban m li. Ou konn sa m pral fè? Gon ti gangan anba a la, m pral pase nan mouda, m pral pase pou yo. Paske lòm ou wè la, e lòm byen fiye.